Zanmi nou yo, zanmi nou yo k ap koute nou. Menm nan dezè a, m pral Kanaran. Menm nan dezè a, m pral Kanaran. M pote yon ti enfòmasyon pou nou, mezanmi. M pote yon ti enfòmasyon pou nou. Se Daniel Romain, nou branche depi New York. Tout moun ki antre nan pwogram Biden nan, e mwen wè lè yo rive nan èpòt la, gon dokiman trè enpòtan pou yo ba yo, m wè gen anpil ki pa genyen li. Ok, se sa k fè m vin avèk ti videyo sa pou nou mezanmi. Nou konnen, depi nou tande vwa sa, nou konnen Daniel Romain, kè m toujou kontan, nou konnen sa mezanmi. Depi w gen Bondye nan kè w, lè fini fanmi w avè w, ou konprann sa m vle di w la, fò w kontan, fò w kontan, fò w kontan. Daniel Romain, oh Jezi wa! Pèp mwen ap delivre, m tande anpil moun apwouve. Jan m te di nou an, m te di nou moun janvye, fevriye, mas, anpil pral apwouve. M te di nou sa, m te di nou sa mezanmi, m te di nou sa. E m di mèsi tout moun ki te di a live la. Nou te wè anpil moun nan live la. Anpil moun te nan live la, nou di yo mèsi, mèsi, mèsi. M pral eksplike nou yon bagay ki trè, trè enpòtan. Tout moun ki vin nan pwogram Biden nan, gon papye yo ta dwe ba nou ki rele I-94. I-94 la se yon dokiman ki trè, trè, trè enpòtan lè w antre Ozetazini. Kisa yo rele yon I-94? Yon I-94 se yon arrival oubyen departure document ke yo ba ou lè ou vin, lè ou se yon alien visitor. E vizitè a vle di yon moun ki pa abite nan peyi a, lè w antre antanke imigran, ok, gen yon dokiman yo ba ou yo rele I-94. Ou konprann? Se yon arrival departure record document. A vle di se lè w rive nan airport la, ou fin travèse CBP officer a. Ou konprann? Sa yo rele Custom and Border Protection nan. Ou konprann? CBP officer a. Ofisye nou wè ki rele CBP, ou konprann, yo rele l Custom and Border Protection. Se moun sa yo ki pou ba w pase lè w rive nan airport la, ki pou poze w kesyon, tout bagay sa yo, ki pou kite w pase. Moun sa yo, lè ou fin pase nan airport la, gon dokiman trè, trè, trè enpòtan pou yo ba yo, yo rele I-94. Ok? I-94 la se yon dokiman, imedyatman ke yo apwouve w antre nan peyi a, yo ta dwe atache l avèk paspò a. Nou wè gen anpil Ayisyen ki antre, yo pa ba yo papye sa, yo pa ba yo papye ki rele I-94 la. N ap di w si yo pa ba w papye sa yo rele I-94 la, gen yon bagay senp ou ka fè pou jwenn I-94 la. Ou pa bezwen rele airport la, ou pa bezwen al nan tout bagay. Men sa pou fè, si w pa jwenn I-94 la, e w ap bezwen l isi, gen yon pakèt papye pou ranpli. I-94 la w ap bezwen l, w ap bezwen l. Pa egzanp, si w bezwen al lekòl, ou konprann sa m vle di w la, si w bezwen ranpli kat travay la, aplike pou travay la, w ap bezwen I-94 la. Ou konprann, I-94 la se yon dokiman ki trè, trè, trè enpòtan. E kijan w ka fè jwenn I-94 la si yo pa ba ou l nan airport la? CBP officer a ta dwe atache dokiman sa a nan paspò w imedyatman ke yo aksepte w antre nan peyi a. Ok, si w pa jwenn li tou, men kisa pou fè. Men kisa pou fè pou jwenn dokiman yo rele I-94 la. I-94 la, ok, w ale sou Google. Ale sou Google, epi tape I-94, kisa rele I-94 a? I-94, epi official website. A vle di, make I-94 official website. Official website, ok? Lè m di official website, an anglè m ap di li. Ok, se official website. Lè nou rive ladann, lè nou rive nan kote sa, ok, nan website sa, oubyen sit sa, ke yo rele I-94 official website la, ok, lè nou mete l sou Google, nou ale sou Google, ok, chèche l sou Google, mete I-94 official website. Epi Google ap pral ba nou l, w ap pral make I-94 official website. Lè w rive sou li, klike sou li. Lè w fin klike sou dokiman sa a, ok, sou website sa a, men kisa l ap montre w. Ok, men ni. Gade byen pou n wè, mezanmi. Men ni, w wè sa l make? Li make I-94 official website. W ap wè l ap antre konsa la. Epi li pral mande w pou aksepte term avèk sèvis yo. Term sèvis la. Pa egzanp, pou antre sou website la, fò w dakò pou itilize l pèsonèl ou pa dakò itilize l avèk yon tit komèsyal. Ok? Kounye a, lè w fin antre sou li, epi l ap ba w yon bagay konsa. Ok? Lè l fin ba w l konsa, epi w ap di, w ap acknowledge, epi w ap dakò avè l. Ok? Kounye a la, lè fini, men kote n ap dokiman an, men ni ni. Men kote w wè l make acknowledge, ok? Acknowledge and agree. Pou antre sou website la, w ap make acknowledge and agree. Ok, fò w dakò, fò w dakò avèk tèm, avèk kondisyon pou w antre sou website la. Ok, lè w fin antre sou li, mezanmi. Kounye a la, li pral vin ba w, li pral, website la pral parèt konsa. Gade byen wi sa m montre nou an. Website la pral parèt konsa. W ap wè l make I-94 ladan l, I-94 website. Ou wè l make US Custom and Border Protection. Ok? Alright, gade l byen lè nou antre sou website la. N ap wè gon pati bò isi a la k make menu. Al klike la, klike nan menu an la. Ok. Lè nou fin klike nan menu an, epi l ap ba nou yon pati konsa. Gade byen wi. Men, lè nou fin klike nan menu an, nou wè menu an anlè? Ok, l make home, epi l make apply for a new I-94. Apply for a new I-94. Ou pa klike ladan l. Ok, w ap klike nan sa, get most recent I-94. Se sa w ap klike sou li. W ap klike sou get, ok, get most recent I-94. Se sou papye sa w ap klike. Ok, lè w fin klike sou papye sa, ok, epi l ap l vin ba w yon bagay konsa. Ok, lè w fin klike sou get most recent I-94, epi l ap vin ba w yon papye konsa. Gade, men sou sa w te klike a. Gade l anlè nèt la. W ap wè l make get most recent I-94. Lè w fin klike sou li, epi l ap ba w yon fòmilè konsa pou ranpli. L ap ba w yon fòmilè konsa pou ranpli. Yon fòmilè la make, ok, enter your travel info. W ap make tout travel info yo. Ok, konsa tou lè w antre sou website la, li ka montre w se pa ki mwayen ou te, pa ki mwayen ou te vwayaje. W ap wè l make by sea, oubyen l make land, sa vle di si e atè ou te pase, epi w ap wè yon kote ki make air travel, oubyen air travel, oubyen airport. Ou konprann sa m vle di w la, lè w rive ladan l, klike ladan l, paske se e avyon w te monte. W ap klike ladan l, epi l ap voye w sou fòmilè sa yo, antre tout enfòmasyon sa yo. Ok, sa n te montre nou yo. Epi, gon kote lè nou antre enfòmasyon an, epi w ap wè l make first name. Sa vle di w ap make prenon avan, epi w ap make last name ou, family member name ou, w ap make last name ou, ou konprann, ki se signature ou, epi w ap make ki dat ou fèt. Ok, w ap gade ki dat ou fèt. Ok, w ap make ki dat ou fèt. Epi nan ki dat ou fèt la, l ap ba w jou a avan. W ap mete ki jou ou fèt. Ok? N ap kontinye. Lè fin ba w ki jou ou fèt, w ap, sa se enfòmasyon ap antre apati de ou menm. Ok, l ap ba w ki jou ou fèt. Ok, nan men non an, la e non fanmi lan. Epi li mande w ki jou ou fèt, epi l ap, w ap di w ki mwa ou fèt, epi ki ane. Ou mete ki ane a, epi l ap di w make document number. Sa vle di, ou konnen dokiman w te antre avè l la, se paspò w. W ap pran nimewo paspò a, w ap ekri l ladan l. Nan kote l make document number a. W ap ekri paspò w la ladan l. Lè w fin ekri paspò w ladan l, epi l ap make country or citizenship. Sa vle di nan ki peyi, ki nasyonalite ou ye. W ap make, w ap, l ap ba w, w ap klike ladan l. Country or citizenship la. W ap klike ladan nan ti flèch la. Epi l ap ba w tout peyi nèt. Epi w ap chwazi Ayiti. Ok. Lè w fin chwazi Ayiti kounye a, ann ale. Epi l ap fin chwazi Ayiti, epi gon kote, lè w fin chwazi men kote n te ye a la. Ok. Kounye a li ba w Ayiti, kounye a lè w fin rive la, ok, kounye a la, w ap fè next. Lè w fin antre tout enfòmasyon sa yo, w ap fè next. Ok. Lè w fin fè next kounye a, ok, epi w ap, l ap vin ba w I-94 dokiman w t ap chèche a. Ok. Ou konprann? Sonje mezanmi. Wouch! Men nan dezè a m pral kana. Sa se trè enpòtan mezanmi. Nou pa bezwen mande moun sèvis sa, nou ka fè l pou kont nou. Ou konprann? Kòman ou ka pa jwenn I-94? Si w antre nan peyi a ou pa gen I-94, kisa pou fè pou antre sou li? Men ni. Se men dokiman I-94 w ap chèche a. Wè? L ap ba w ki nan, l ap ba w ki record number, sa vle di lè w te fèk antre a, gon nimewo CBP officer ap ba ou. Gon nimewo CBP officer ap ba ou, se li menm. Ok, gade l byen. Ok, nou konnen Daniel pa bay manti li menm. Ok, nou pa nan bay manti. N ap ba w verite a, epi n ap di w kijan pou w jwenn li byen fasil. I-94 la. Ok. Kounye a l ap make not recent date entry. L ap ba w ki dat ou te antre nan peyi a. Epi l ap di w class of admission. Nan class of admission nan w ap wè l make HHP. Kisa sa vle di? Haitian Humanitarian Program. Sa vle di ou antre nan Haitian Humanitarian Program. Se sa sa vle di HHP a. Ok? Lè nou wè nan class admission an, sa vle di nan class sa yo admèt nou antre nan peyi a. HHP. Haitian Humanitarian Program. Sa vle di nan pwogram humanitarian ayisyen an ou antre. Ok. Epi yo make yo dat ki ke w ap antre, yo kite w pou w antre nan peyi a. W ap pral make, y ap ba w dat la jiska 2025. Si w antre nan 2023, 2025. Si w antre 2024, 2026. Se pou 2 zan nou konn pwogram nan la. Ou konprann? W ap wè nan lòt moun ki soti nan Meksik yo, yo kite yo pase yo, w ap wè yo menm yo gen klas admisyon yo as DT. DT a vle di se yo mete yo sou pawòl. Se yon, a vle di yo admèt yo sou pawòl. A vle di yo pa menm jan avèk Ayisyen ki antre sou pwogram Biden nan. Tout moun ki antre sou pwogram Biden nan, klas admission yo se HHP. Sa sa vle di HHP a? HHP a vle di Haitian Humanitarian Program. A vle di ou antre nan yon pwogram humanitarian ayisyen. Ok? Se la yo kite yo pase. Se li menm pwogram Biden nan. Ok? Epi w ap pral make document number a. Ok? Se menm dokiman sa w te antre a ki se nimewo paspò la. Epi w ap pral make city of citizenship la, se sa w te antre a. Epi w ap pral make anba nèt la, di w print. Kounye a la, w ap prente dokiman an. Epi se konsa w jwenn I-94 w san pwoblèm, san w pa al kouri ap plede rele moun, ou pa al nan okenn ofis. Jan m di nou an, ban m rezime sa m sot di nou an. Ok? Pou m rezime sa m sot di nou an, mezanmi, pou nou jwenn I-94 a, lè nou fin antre nan pwogram Biden nan, CBP officer a ta dwe, lè li kite nou fin pase pou nou antre nan peyi a, li ta dwe ba nou yon papye yo rele I-94, yon dokiman ki trè trè enpòtan isi. Se avè l ou pral ranpli tout sa yo mande w yo pou w jwenn 400 dola la, pou w al ranpli, pou w al nan kat travay, yon seri de bagay pou w antre, w ap bezwen I-94 a. Trè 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 enpòtan. Ok, pou w al lekòl, yon seri de bagay pou w gen aksè avè yo, w ap bezwen I-94 la. E m eksplike nou sou pou nou jwenn I-94 a, men sa pou nou fè. Ale sou Google, make I-94 I-94 official website. Epi ale sou Google, ekri sa. Lè w fin ekri l, l ap voye w dirèkteman sou website la, l ap montre w website la. W ap klike sou website la. Lè w fin klike sou website la, epi l ap di w pou w aksepte kondisyon. W ap aksepte kondisyon, w ap di acknowledge and accept. Ou acknowledge li, sa vle di ou aksepte kondisyon pou w antre sou website la, se avèk ou ka itilize a izaj pèsonèl, se pa yon bagay pou al fè komès avè l. Lè w fin antre sou li, w ap pral sou menu. Lè w fin antre sou menu, li pral ba w plizyè done. Lè l fin ba w plizyè done yo, klike sou check my recent, ok, I-94. Get my most recent I-94. Se sou sa pou klike. Ke m te montre nou talè a, se ladann pou klike, mezanmi. Ok, m pral remontre nou l ankò. Ou konprann? Epi, samdi, n a fè yon ti pase sou sa ankò. Pou m ka montre nou kijan pou nou jwenn li. Wè li? L ap ba nou, lè nou antre sou menu an, l ap ba nou sa. N ap klike sou Get Most Recent I-94. Sou sa pou nou klike. Lè nou fin klike sou Get Recent I-94 la, ok, li pral voye nou sou yon fòm. N ap ranpli fòm nan, n ap mete non, prenon, ki dat nou fèt, epi n ap mete yon recent document, n ap mete recent document ki se nimewo paspò nou. Lè n fin mete nimewo paspò nou, ok, ki trè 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 enpòtan, lè n fin mete nimewo paspò a, ok, epi n ap fè next. Lè nou fè next, epi l ap montre nou I-94 nou, epi l ap di nou prente l. Epi konsa w prente I-94 san pwoblèm, epi w al regle tout biznis ou nan non Jezi. Ou konprann sa m vle di w la? E moun ki poko aplike yo, n ap di w, pa dekouraje. Moun janvye, fevriye yo kontinye ap apwouve. Men anpil moun apwouve mezanmi. Konnen nou pa konnen. Ou konprann sa m vle di w la? Nan live la, n ap kontinye priye pou moun sa yo. Epi n ap di tout moun ki poko ap bagay la, nou pral fè yon priyè espesyal pou yo. Pou Bondye debloke yo. Tout ènmi k bloke yo, pou Bondye debloke yo. E moun janvye, fevriye, mas, avril, kounye a menm, o non de Letènèl, nou debloke yo. Nou debloke yo, yes. Nou debloke yo, yes. Ou konprann? Mezanmi, se tout ti enfòmasyon sa m te pote pou nou. Se zanmi nou, frè nou, Daniel Romain k renmen nou anpil. Anpil, anpil, anpil. M renmen nou, frè mwen. M renmen nou, m renmen nou, m renmen nou, m renmen nou. M renmen nou anpil. E Ayisyen m yo, m ta renmen nou rive. Se sa k fè pi fò wè m fè emisyon sa. Se pou nou. Emisyon sa se pou nou, se pou nou, se pou nou, se pou nou, se pou nou. Se pou nou m fè ti emisyon sa. Se pou n travèse nan dezè a. Wouch! Wou! Depi w tande ti mizik sa nou konnen se ti koze imigrasyon. Daniel Romain! Yes! Nou branche depi New York. Nou te pot enfòmasyon pou pèp la. Trè, trè, trè enpòtan. Yes! N ap kontre. M renmen nou anpil pèp mwen yo. Men nan dezè a m pral Kanaran. Nou bay randevou samdi a 6 è. A 6 è m ap live. Ok. Nou te wè envite m yo mezanmi pa vre nou te kontan hein. Nou wè valè moun ki antre nou. Wouch. Nan non Letènèl. Enmi an pa ka ba nou defi. Se pitit Bondye nou ye. Se Bondye k ap deside pou nou. Kèlkeswa sa enmi an fè a se li ki pou wont. Letènèl ap kraze defi yo. Letènèl ap kraze defi a. On sèl bagay nou menm, rete konsekan a Bondye. Yes. Se pou nou bay verite a jan l ye a. Yes. Ènmi an pa ka bloke nou. Se li k pou kouri. Yes. Ou konprann? Se pou nou travèse. Se pou nou travèse dezè a pou nou rive Kanaran. Yes. N ap travèse l, n ap travèse l, n ap travèse l la. Oh, desann sou mwen. Daniel Romain, nou branche depi New York. Oh, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Yes. Bondye beni nou. Bondye beni nou, sèvitè nou, sèvant Bondye yo. Pa pran defi nan men ènmi an, ok? Se Letènèl dèzame k avè nou. Anyen pa ka fè nou pè. Non, konplo. Mansonj. Yes. Woch. Menm si ènmi an di nou p ap janm anyen, di ènmi an manti. O non de Letènèl, n ap travèse, n ap rive Amerika. Yes. Tout moun k ap tann, ki aplike nan pwogram Biden nan. Yes. Tout moun k aplike nan pwogram Biden nan, n ap di nou pa dekouraje. Case ou a pral apwouve. O non de Letènèl. Tout ènmi yo ki di w p ap anyen yo. Yo di n p ap anyen wi. Letènèl ou tande? Letènèl ki gen dènye mo a. Yes. P ap anyen. O non de Letènèl yo gen pou yo wont. Santi yon fòs ki desann. Wouch! Santi yon fòs ki desann. Oh, m santi yon fòs ki desann. Pandan m ap louwe w la. Oh, m santi yon fòs ki desann. Pa dekouraje zanmi mwen. M santi yon fòs ki desann, Yahweh. Case ou a pral apwouve. Yes. Se ti enfòmasyon sa m te pote pou nou. Tout moun ki ap vin nan pwogram Biden nan. Alelouya! Yes, n ap jwenn album Daniel Romain an soon. Byen, trè byento, album nan ap debake. Yes, n ap prè. Si w moun ou nan dezè a, si w nan dezè a kounye a, n ap di w Bondye kapab travèse. Yes. Se te Daniel Romain, m te pale nou kòman nou kapab jwenn ti fòm I-94 nou an. On fòm ki trè enpòtan. Yes. Wouch. Daniel Romain, mezanmi, nou branche depi New York. N ap ba w randevou ak ti koze imigrasyon. N ap live chak samdi a konte de 6 è. Chak samdi a 6 è. Samdi sa a 6 è, n ap live. Tout moun branche, yonn di lòt, tout fanmi. Tout a bezwen konn verite sou timoun. Lè w fin a timoun nan, kijan ou kapab mennen l lekòl, ki dokiman w ap bezwen. Yes. Ki dokiman w ap bezwen pou mennen timoun nan lekòl. Yes. M ap di w tout sa yo nèt kisa pou fè pou jwenn 400 dola a. Yes, gon 400 dola ki la pou ou. Gon food stamp. Food stamp la, e pa menm jan a sa isi yo non mezanmi. Pa okipe nou k ap di food stamp la pa parèy non. Se pa menm jan a sa isi a. Se Office of Refugee Resettlement. Se yon package li ye mezanmi ki enkli nan pwogram ayisyen an. Tout moun k ap di w, depi w wè Daniel Romain di w yon pawòl, sa wè m di w la e verite. Tout moun k ap di w pa pran li, pa okipe yo, ok. Li bon, li bon. Si l pa t bon m pa t ap di nou pran l, ok. M pa t ap kite nou pran nan pyèj sa. Pitit Bondye nou ye. Yes. Nou pa nan bay manti. Non. Tout moun ki di w pa pran yo. O non de Letènèl, yo gen pou yo wont. Yes. Letènèl di, je ferai de tes ennemis ton marche-pied. Yes. Yahweh, santi yon fòs ki desann. Zanmi m yo, se te Daniel Romain, ok? Se ti koze imigrasyon. Ou konprann? M te vin di pèp mwen an kòman ou kapab fill I-94 la. Ok? Samdi si Dye ve, n ap vin avèk, n ap pral pale de trè, trè, yon ti kote trè enpòtan. Si w vin isi, kisa pou w fè? Ok? Alright. Fòs la desann. Gade Letènèl la. Gade Letènèl dèzame. Pa atake pitit li. Yes. Tout moun ki di w pap janm travèse, tout moun ki di w pap janm rive New York, w ap rive. Etazini pa fèt pou yo. Yes. Moun k ap di w Etazini pa bon yo, pa okipe yo. Di yo al Ayiti, vini Amerika. Bèl bagay. Ok, se zanmi nou. M renmen nou anpil. I love you guys. E Daniel Romain. Bye.